Kòman w ye? Ou anfòm? Ou mèt fè sa w vle, gen moun w ap toujou diferan ak yo. Premye bagay la, moun sa rayi moun, li pa viv avk moun, men ou renmen moun. Moun sa pa pataje ak moun, men ou, ou pataje ak moun. Se di m ap di w, fon ti tande m. Moun sa pa renmen wè moun avanse, men ou, ou mete touch nan lavi tout moun, spirityèlman, sosyalman, pou moun avanse. Gade byen pou wè tout moun k ap pale w mal yo, si se pa moun ou mete touch nan lavi yo. Enben, se nòmal fòk yo pale w mal, paske si w te move moun, yo pa t ap rive kote yo ye a. Paske w t ap gentan fini avèk yo. Ou pa t konn sa? Si w te move moun, yo pa t ap rive nan nivo kote yo ye a. M pral eksplike w byen jodi a. Ou wè chak moun ou mete touch nan lavi yo, ou se moun ki mete angrè anba pye w. E menm si moun sa yo ta kont ou, m ba w garanti angrè w la fè w pase pi wo pase yo. Zanmi m, kite m eksplike w byen pou m di w jodi a. Moun ou wè k ap kriye, k ap bay manti sou ou a, li fè je l chèch pou l bay manti sou ou. Ou pa bezwen pè non. Gon jou l ap chèche dlo an verite. Tout dlo nan je l ap seche paske l p ap jwenn moun pou l bay manti sou yo ankò. Dayè, moun li rankontre yo, se ou k fè l rankontre yo. Se ou k mennen l bay moun yo. Ou imajine w moun yo t ap tolere l plis pase w? Enben bon, si l ap fè w sa w wè l ap fè w la a, e lòt moun yo menm, y ap toujou panse sa. Enben, l ap fè w pi mal pase w. Se youn nan rezon ki fè ke m di w, pinga w janm jete chodyè ize pou chodyè nèf, tande. Paske chodyè nèf la, m ba w garanti, s on aliminyòm, se vre l ye. Men lòt chodyè ize a, kras deja kouvri l, li difisil pou l gen twou ladan l, tande. Mwen k di w sa. Si w vle konprann, w a konprann. Si w vle pran leson, w a pran leson, tande.